Mesye Avel Jean Baptiste, m wè konn al rele. Misye fè yon delegasyon li voye Chili. Delegasyon an pati 17 oktòb la k sot pase la. Pou y al mennen ankèt sou anbasad Chili lan mòd de fonksyonman l. Moun ki te lan tèt delegasyon sa a, se Pierre André Damba. Se misye ki te lan tèt delegasyon an ke anbasadè a voye al Chili pou al gade, al voye je gade ki dezòd ki genyen anndan anbasad la. Enben delegasyon an rive Chili. Lè l rive, yo kòmanse ap mande pyès jistifikatif. Yo kòmanse ap mande yon seri de bagay. M kwè anbasadè a choute bounda yo. Anbasadè Chili a fout yo deyò lan anbasad la wi. Choute bounda yo, met tout moun deyò. Paske moun yo vin mennen ankèt sou anbasad la wi. Pou yo konn kijan lajan leta ap gaspiye wi. Ap depanse, m pa di gaspiye. Pou yo konn kijan lajan leta ap depanse wi. Anbasadè a, yo di m se moun Gérard Gilles li ye. Sa vle di donk li gen bon akwentans politik. Li mete moun yo deyò wi. Anpil respè ak Roudy Sanon pou kout gòj sa l fè pou Chili, moun Chili voye remèsye w frè m. Paske Chili gon kalamite kap pase la, gon koripsyon andedan anbasad sa, son bagay egzajere, on bagay ineksplikab, on bagay ou pa ka eksplike pèsòn moun sou latè. Gon charyo koripsyon andedan anbasad sa. E asireman anbasadè a la pa ta ka kite delegasyon sa vin fè envestigasyon sa vre. Paske l pap bon pou li guys. Believe me, kwè m si nou vle. Anbasad sa raketè gen plis pouvwa ke menm moun kap travay andedan anbasad la. Paske e m kwè BIC ki te fon mizik oubyen e Don Kato ki te fon mizik. Bon, m pa twò vle e nèg sa tou non li menm paske politik li pa twò bèl. Li di w gen de seri de dread ou wè ou panse dread ou wè tèt dread la anba lavil epi bounda dread la Petyonvil. Sa vle di Nèg yo gon sous andedan anbasad sa a ki dirèk, dirèk, dirèk. Sa vle di yo gon pouvwa pandan yo deyò a. Ou ta imajine w al fè kazye jidisyè andedan yon anbasad, ou fè so a. E pou pran anprent lan, se moun ki deyò a k ap pran anprent lan pou ou wi. Raketè wi. Anbasad la siyen l wi. J'approuve. Tande byen wi. Yon kazye jidisyè, menm vòlè yo met ankò, pou yo fè kòb sou malere k ap viv Chili. Ou ale, yo pa vle fè kazye a pou ou andedan. Lè w sot deyò, ou jwenn yon moun ki fè kazye a pou ou, moun nan ba w anprent, li ba w kazye, epi tou li anrejistre l pou ou andedan anbasad la. Tout kòb sa yo se kòb ki prale nan men vòlè sa yo. Kòb sa pa pral nan men Leta. Devan anbasad la, gen gagòt, gen machann manje, gen tout kalite bagay ke ou te ka jwenn. Cela veut dire que nèg yo antre anndan anbasad la jan yo vle, lè lide yo di yo tout kòb sa yo pa al pou peyi an vre, nou pap janm ka fè peyi, nou pap janm gen peyi. W ap wè gen de seri de raketè k ap woule machin de lane, w ap wè gen de seri de raketè devan anbasad la k pa janm travay, k ap achte yon machin 30, 40 mil dola, k ap woule machin de liks, moun k ap travay devan anbasad la. Sa vle di, nou gon pwoblèm ki gwo, nou gon pwoblèm ki grav ke menm nou menm nou pa ka konprann pwoblèm nan.